ansyen senatè nou Youri Latortue, enben lanse yon gwo kout apèl, li vin bay 10 konsèy, 10 fason ke gouvènman ayisyen an, ke otorite ayisyèn yo kapab kwape kanpe imedyatman zafè yo rele kidnaping Ayiti a. Enben men se premye fwa m pral wè videyo a tou, se nan tit la m wè ke li vin bay 10 konsèy. Ou menm gade, nou pral gade kijan li menm pral, selon li menm kijan gouvènman an, kijan otorite yo kapab kanpe bagay yo rele kidnaping an Ayiti a, nou konnen se sa k ap fè aktyalite nan peyi nou Dayiti. An nou play pou nou wè. Jodi a, pwoblèm lan ekstrèmman grav nan peyi a. Kote ke gen fenomèn kidnaping ki pa epanye pyès moun. Pyès moun. Jèn ki nan lari a, lè l ap deplase, on moto ret bò kote l, ebyen l sote, l anvi kouri. Moun ki pral travay ki nan machin nan, yo wè de moto, ebyen yo prèske fè pipi sou yo. Paske jodi a, fenomèn kidnaping lan fè ke moun pa ka viv nan peyi a. Timoun pa ka al lekòl. Fanmi yo dezòganize. Fanmi yo vin apovri. Paske gon kòb pou yo bay. Alòske yo pa genyen lè yo kidnape yon moun nan fanmi yo. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, boy. So, se poutèt kidnaping nan timoun pa ka al lekòl. Bon, e sou peyi lòk la menm? E sou peyi lòk la, timoun te konn al lekòl? Ann ale. Nou panse ke bagay sa ekstrèmman grav. E se poutèt sa, mwen menm, kòm òm deta, nan sitiyasyon sa, mwen panse ke. Èske nou tande senatè a? Ex senatè, li pa gen pouvwa kounye li menm kòm òm deta. Leta kapab rezoud pwoblèm nan. Oh yes. Moun ki la yo sipoze rezoud pwoblèm nan. Paske se pa yon pwoblèm ke yo pa ka rezoud. Non, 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 non. Se paske jodi a, yo an konplisite avèk moun k ap fè l la, ki fè l pa rezoud. E se poutèt sa, nan ti pale sa a ke n ap fè a, nou di, gen 3 mezi ke pouvwa a ta dwe pran si l vle rezoud pwoblèm sa a. On kote 10. E lapolis, li menm gen 7 lòt pou l pran. Oh, ok. E m panse, se bagay ki ka fèt depi kounye a. 3 mezi pouvwa pran, hein, 3 mezi pou, epi 7 pou lapolis la. Ann tande. Pouvwa, tout moun di, e gen prèv de sa, ke l ap kolabore avèk bandi yo, l ap pwoteje bandi yo. Oh, yo gen prèv. Premye mezi pou pouvwa a ta pran, se pou l koupe fache avèk bandi yo. Ah, premye bagay la, koupe fache avèk, ede m konte. Koupe fache avèk bandi yo. Number one. Men nou pral tande nan number two. Se pou pouvwa a rive, li bloke zam avèk minisyon. Se pa pale anpil pou pouvwa a fè. Se pa akize moun. Koupe fache avèk bandi yo. Bloke zam avèk minisyon. Epi, dènye bagay, dènye mezi, Ti Lapli te di l, se pouvwa k konn voye kòb ba yo. Pouvwa itilize kòb bidjè a pou l voye ba yo. Donk si pouvwa a. So, premye bagay la se koupe fache, dezyèm nan koupe zam, twazyèm nan se koupe Ti Lapli. Koupe fache avèk bandi yo. Koupe zam a minisyon. Koupe kòb yo konn voye pou yo yo. Koupe kòb. Lè sa a, m a wè ke pouvwa a gen yon volonte pou l kwape fenomèn kidnaping lan. E lè sa a. Kounye a la, e zam ki te bay deja yo, kòman kijan sa ap fèt? L ap disparèt nan men bandi yo? Non, je veux savoir. E èske l ap disparèt? Lapolis gen 7 lòt mezi ke l ka pran pou ke li menm li fè rès travay la. Premyèman, yo idantifye anpil polisye ki nan gang yo. Pa gen kontwòl sou polisye yo. Pa gen kontwòl. Lapolis la gen lis yo. Li konn kote yo afekte. Premyè mezi, se pou tèt polis la retire polisye sa yo ki an menm tan nan lapolis la e nan gang. Li si fasil ke sa. Dezyèmman, pa t gen kontwòl nan inifòm lapolis la. E tout moun gen inifòm. Lè nan lari a ou wè yon patwouy, ou panse se lapolis, epi se moun ki kidnape w. Li enpòtan pou yo mete yon lòd nan kesyon inifòm yo, tout polisye yo gen nimewo matrikil yo, e yo klèman idantifye nan machin yo. Twazyèmman, yo konn tout kote y ap fè yo kenbe moun yo nan kidnap. Yo konn moun k ap fè kidnaping yo, yo konn kote y al avè yo. Ebyen, yonn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan, zòn sa yo, se pou lapolis kontwole ni antre, ni sòti yo. Sa fè twazyèm desizyon pou lapolis pran. Twazyèm desizyon. Katriyèmman, lapolis konnen lè ke l ap mennen operasyon, se 80 pousan entelijans, se 20 pousan operasyonèl. Donk se pou yo aktive sèvis entelijans ki nan dcpj a kòm katriyèm mezi. Senkyèm mezi, mennen operasyon yo an fonksyon de sa yo jwenn nan entelijans yo, pou ke operasyon yo ka sible, epi pou ke operasyon yo, yo ka reyisi. Lapolis fè anpil operasyon la, yo pa reyisi non. Yo pase kankou bandi a pi fò ke lapolis wi. Alò ke lapolis, li gen jilè pa bal, li gen fizi daso. E le pli souvan, bandi a li menm, li pye atè, li gen yon zam nan men l. E lapolis sa m kwè l antrene. Sizyèm bagay ke lapolis dwe fè, lè w fin mennen operasyon yo, ou pa ka lage zòn yo. Fò w konsolide zòn yo, menm si se nan konntenè, fò w plase de pòs de polis nan zòn sa yo pou anpeche ke yo rekòmanse. Se gwo koze. E setyèmman, pa bliye ke rantre e soti zòn sa yo, fò w kontwole yo, paske se la tout operasyon fèt, e zòn yo ka tèlman gran, si w pa kontwole rantre e soti, yo ka al etabli yo nan lòt kwen nan menm zòn nan. Se pou etabli patwouy fiks e patwouy mobil. Men sa wi ke pouvwa a, si vrèman li ta vle konbat fenomèn kidnaping lan, ebyen pou l ta fè, se pa plenyen. Se yo k responsab. Se yo k ap kolabore a bandi. Gen 3 bagay pou yo fè. 3 bagay. M sot di yo. E m panse ke si lapolis pran 7 mezi sa yo tou, sa fè 10, y ap rive kwape fenomèn sa a. Jodi a mwen pale kòm òm deta, mwen pa pale kankou opozan. Mwen pale kankou sa ki dwe fèt pou rezoud pwoblèm la. Paske pèp la ap soufri. Jèn nan ap soufri. Moun ki nan travay la pral soufri. Timoun ki pral lekòl la ap soufri. Strès ap anvayi moun yo. E pa gen moun ki ka vin nan peyi a. Donk jodi a, mwen panse ke si mezi sa yo, yo pa pran dans le plus bref délai possible, pèp la dwe leve kanpe e mande pouvwa sa a, jisteman, ke l pa gen plas li la. Mande nan moun lapolis yo, jodi a, kote kòb la pase, anviwon 10 milya de goud, pou ba yo sekirite. E se la ke m panse ke yo pral wè volonte, se pa nan pale, se pa nan akize moun. Leve kanpe a, l ap vini si moun ki la yo pa ka pran responsablite yo. Jodi a, mezi ke nou ba yo, se de mezi teknik, se de mezi politik, men se yo ki pou konbine pou kwape fenomèn kidnaping lan e pèmèt ke pèp la rale yon souf. Ooh! Èske nou wè, èske nou tande la, mesye a, mesye a vini avèk 10, li vini avèk 10 solisyon pou solisyone e pwoblèm Ayiti, se te koupe zam, e koupe fache. Mezanmi! Gade koze mesye! Gadon koze, gadon koze. Bon, sèl sa m ka di, sèl sa m ka di, se ke eleksyon rive, hein, tout nonm deta kòmanse pran lari. Nou wè ke anpil moun kòmanse bay, kòmanse bay konsèy yo, tout moun pran lari. Sèl sa m konnen, m konnen ti nonm sa, se yon moun ki bat rekò. Se yon moun ki renmen bat rekò. Se nonm ki nan plis gouvènman, soti sou Aristide, ou konprann? Sou Aristide, sou moun ki te vin aprè Aristide la, li vin sou Preval. Aprè Preval, li rabote l pran Martelly. Aprè Martelly, li pran lòt prezidan ankò, Privert. Li pase sou Jovenel. Se yon moun ki bat rekò, se yon moun ki patisipe nan plis gouvènman, hein, ki gen sou latè Dayiti. Enben, se te ti nou, se te ti videyo sa a ke nou wè la, nou vin pote, nou vin fè kòmantè sou li. M espere ke nou te konprann konsèy sa yo, e m espere ke lè l prezidan la fè l tou. Paske tout moun, lè w kanpe deyò, lè w kanpe deyò yon bagay, ou konnen ou ka fè tout bagay. Tout Ayisyen ka fè bagay, ka gen solisyon. Tout Ayisyen gen solisyon pwoblèm Ayiti kounye a la. Se men se lè w anndan nan bagay la. Men menm pou pwoblèm pa w pa gen solisyon. Hein? Se lè w anndan bagay la pou w wè. Konprann? Lè l te nan gouvènman an kisa l te fè a? Anyen! Hein? So, bon, sa pou m di la, espere ke te renmen videyo a. Like li, abone w. Mèsi, à la prochaine.